Kijan w sot fè anndan kote w la la, Widiana? Kounya la menm. Li di, oh, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. Ou wè Wildjin, li pa t konn nan sòti, kòm e sou non sa nou konnen l. Li pa t konn nan sòti. Ou wè pou l sòti, e pa kèt pou l al fè pou l antre lakay li baz. Bagay la tèlman fè mal. Epi manman l gon jan manman l te leve l. Li pa 10 è di swa pa pran nan lari. Depi lè m jwenn avèk tifi sa yo bay pou Wildiana a. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Hein pou la kounya yo vin mari m vin mete m nan kondisyon ap lage m a 2 timoun ap dòmi nan kay. Chanje avèk mwen. Hein pou parèt nan fwaye pou kraze l konsa. Pandan m te gon moun ke m te tris ke m te tèlman renmen se mwen ki chèche kontak fi a m di banm kontak li m fè fi a vini Sendomeng. M di l wap desann lakay mwen m pa desann kabann mwen m pa janm wi menm mal marenn pitit mwen Bondye fè potko batize l hein tout moun rezo sosyo ap gade makomè nap fè pil foto pil sesi pil sela mete nap vire nap enjoy mwen menm mwen marim jounen jodi a pou pran marim pou menm nan kay la pou marim paka rete hein menm nan kay la pou marim paka dòmi se pran nèg la fè konbyen jou avèl deyò dòmi deyò ou konprann sam diw la bagay la fèm mal anpil tout moun ap dim fè live e vrèman vre dènyèman la m ta pral fè yon live. Se moun ki pale avèk mwen, tout moun pale avèm, yo dim non pa fèl, m pa fèl. Paske Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou, lè map tande konsèy, m pa vle pibliye sou rezo sosyo. Ou pa konprann sam diw la ma chérie. Men depi se moun mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal. Ou konprann? Bagay la fè moun yo mal, tout moun ap dim lage, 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 lage. E sak fè gen voice m pa, m gen bagay m pa vle pale, gen moun m pa vle pale avèk yo, pou yo pa al pibliye. Pou moun pa di se mwen ki pibliye paske si m tap pibliye se mwen ki tap pibliye sou chanèl mwen. Ou pa konprann ma chérie. E sak fè w wè mwen bal m bal vag. Mwen kite l ale avèk Junior. M te gentan bote tout afè m mwen kite kay la. Se tounen m tounen la paske map mal viv kote m te ye a kounya m vini la pou m ka rekòm may mwen pou m ka al anfyam yon apatman pou m rete. Ou pa konprann. Egal Widiana lage m a 2 pitit nan men m 2 bebe youn gen 7 mwa youn gen 1 an edmi. Pandan mwen menm ki fè w konn mari m. Ou pat konn mari m, ou chwazi bay mari m manadjè w epi pou ka koupe avè l pou retire mari m anba men m. Trè byento men l di m li pral anfème kay. Ou konprann? Li pral anfème ti chanm kay mwen menm mwen lan lari avèk timoun mwen yo. Ou konprann? Mwen menm se priye m ap priye. M p ap lage Widiana sou rezo sosyo. M ap priye pou li. M pral, bon, m pa, bon, m te konn al legliz, m te konn neglije al legliz, bon kounye a m pral legliz, m pral jene pou Widiana. Paske mwen menm se chemen legliz mwen ka pran, m p ap limen yon balèn dèyè Widiana. Epi kounye a m di l ke konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Li di, oh, epi li gen pou l vini wi, bagay li gen pou l vini Sendomeng wi. Epi m di e vre, m di epi kòb mwen la nou desann nou pa fè l desann la. Mwen menm wi sèlman. Mwen menm wi. E sa k fè m toujou di se sou moun mwen k mete m la. M di bon, lè l rantre nou pa tounen la, nou desann lakay mwen, nou pa tou fè l desann epi nou wè m li valè chanm mwen la, la ki vid, ki tou gen bann bagay san pwoblèm. Bagay epi m ki di ok l ap ban m kontak li, ban m kontak li, men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l marenn tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sa fè youn ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m l ap, madi nan madi, manzè vin di m l ap vini rapid. Li di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke li gen lòt bò, nèg la di ok se mwen l fè konfyans avèk madanm li, li mwen fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Men sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, mwen menm avèk mari m desann, m al chèche manzè nan estasyon an. Ou tande mwen? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an, epi nou monte ansanm avèk li, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la, mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an nou bay mari m plezi. M di men non, m di si mari m te renmen madivin, li te bezwen sa, li ta bay madanm ni chita, se avè m li t ap pale pou l di m konsa ke li renmen sa, epi mwen menm mwen t ap pran kò m, m t ap jere sa, si m vle ba l plezi, m t ap ba l plezi. M di misye pa gen prensip. Epi menm kote a, nan de twa jou, semèn ankò, mwen jwenn misye ap sot anndan chanm nan toutouni a 2 zè di maten. Se pitit la k ap dòmi ki fè m pa tande, m pa jwenn misye kote m nan ye, m kote a m leve, m wè l ap sot anndan chanm kot manzè a. M di, sa w sot fè anndan chanm kot Widiana? Lè m antre m jwenn manzè chita ak kilòt. O! M di sa Junior sot fè anndan kote w la la, Widiana? Nan la menm. di, oh, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. Te gen pil fanmi m ki sot Ayiti, tout te desann la. M tèlman sezi, m pa ka pale pou moun yo pa konn bagay la, pou bagay la pa rive nan bouch fanmi m, jou swa m toupe. Epi sa w konnen k pase? Manzè ap ekri m nan telefòn, ap di m, oh mari w bezwen plezi, antre non, vini non. Ou p ap vini? M di non, m p ap antre, di l ke m pa vle. Se ou menm k ap fè chwa, k ap di m men sa pou m fè. Hein? Men kounye a, men misye ap pwopoze manzè sa. Sa vle yo te gentan ansanm, yo bezwen alèz, yo pa ka alèz, yo vle mete m nan game nan, epi pou yo ka lib nan kay la pou y ap koupe live. Y ap koupe an kachèt. Yo wè yo pè pou m pa kenbe yo, kounye a yo bezwen mete m nan game nan pou yo ka koupe pi byen. Kòm etan done ke m tande manzè fè moun konnen ke li gen mesaj mwen nan men l. Manzè se moun k ap trafike mesaj pou l fè konnen ke moun te ekri l, li fè sa anpil. Li voye, li moutre moun mesaj la san ke se moun ki ekri l epi se yon kout e trafike l trafike. Egal pitit, nèg sa pa dòmi la ankò. Mwen te leve m bwote tout afè m nèt, m te kite kay la vid. Mwen retounen ankò koz kote m te ye a. Se matant mwen ki te peye l pou m pase fanmi m, kouzin m, ti kouzen m, ti kouzin mwen ki vin etidye isit. Rezon mèt kay la yo tèlman strik, yo vin wè m nan kay la, epi yo gen 2 timoun avèk mwen, e pa menm 2, 2 bebe avèk yon lòt timoun, mwen gen 3 pitit timoun nan men m nan lari. Epi mèt kay la di y ap reme, y ap fè yo bay kay la paske kay la vin gen twòp moun ladan l. Mwen menm mwen oblije retounen nan kay la la, m bwote m retounen ankò, fè yon tolalito ap mache avèk timoun yo nan men m, poutèt pou m ka gen letan pou m ka chèche apatman. Ou konprann sa m di w la? Pou m ka chèche apatman mwen menm. Aktyèlman la m nan chèche kay. Pou jis fanmi mwen reponn pou yo fè m anfème apatman pou yo mete m. Ou konprann sa m di w la sè m? Menm kote a manzè sòti ankò a Deniex. Menm kote a li ekri mari m nan nan telefòn epi mesaj telefòn nan se nan men m li ye. Li di, oh m pral antre la. Mwen rapid la lè m antre, m ap antre touswit. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, ebyen vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, ebyen mwen kwè mesaj la tande, dezole. M voye mesaj ba li sou menm telefòn mari m nan epi li di mari m nan li konyen an. Ou konprann? Epi sa w tande a pitit, m kòmanse dedouble nan kay la, m di manzè ban m kay mwen. Mwen rale chèz anba bouda l, voye malèt li deyò, voye afè l deyò, fout li atè. M lage l atè sou chèz la, m fout li deyò la, se kouri l kouri pye atè la. Moun y ap, timoun yo la, m ap mare, m ap pran, rele moto, kouri fè al avèk li, l al fè ladesant yon lòt kote. 5 jou pa pase, lè m vini la, sa lè m te gentan kite, m kite kay la pou li. Lè m retounen la, m jwenn manzè chita nan sal a manje m de pye l anlè. M di, a, yo di bouzen pa konn wont, ou pa konn wont, je w chèch anpil si w pa mete zago la. Menm lè yo ta peye w pou vin nan kay sa ou pa sipoze vin ladan l. M kòmanse ap bay manzè kout boutèy nan mouda l. Epi mari m nan k ap kive boutèy yo, lòt ti mesye yo te la tou k ap bare manzè. Konprann? Di dosye sa m ap lage la, se pa e Jessica, e pou dosye Jessica se tèt li ye. Men se pa li k lage l non, e pa li k bay nouvèl la, se yon moun li k bay nouvèl la. Men Jessica Detective pa janm vle, li te kòmanse fè yon live, yo pa t vle l fè live la. Se yon moun l ap esplike sa, epi moun nan lage sa nan men medya, epi medya lage l. Fòk nou mete, fòk nou retire m ladan l nèt. Paske fanmi manzè, manzè ka fè mwen fè maji pou li. Mwen menm mwen pè bagay sa yo pitit. Manman m mouri, papa m mouri, m pa gen pèsòn, mwen ak timoun mwen yo sèlman. Avèk tout fanmi m ki laba. Si nenpòt sa m genyen la pitit m deja mouri, m pa gen pèsòn moun kanpe ansanm avèk mwen. Manman m se 1 an wi li gen la depi l mouri sèm. Manman m gen 1 an depi l mouri. Papa m gen 2 zan depi l mouri. Mwen pou kont mwen. Menm lè se fanmi izi ap ede w, men fanmi an pap janm fin ede w vrèman paske chak moun gen vi pa yo, ou konprann. Men si se avèk moun nan ou ye, ou se avèk mari w, papa pitit ou, w ap pi byen viv, moun nan ap ede pitit li. E pa tout moun k ap vin kanpe vin ede m a tout timoun sa yo. Deja nou tande se zòrèy nou ki ban nou. Mwen pa gen anyen ke m prale di de plis nou menm ki se fanatik. M panse ke an nou analize bagay yo avan ke nou voye moute, avan ke nou di yon bagay. Ok? E li pa twò bèl si se ta konsa. E pou mwen menm, li pa bèl. Paske si yon moun li dakò antanke fanatik ou, li resevwa w lakay li, li livre chanm ni avèk ou, menm ke ou ta gen kèlkanswa chalè ki ta. vle kouvri w, fò w gade fanatik yo k ap swiv ou. Fò w gade tèt ou. Gen yon seri de bagay ki pa nòmal lè nou se jèn fi, nou bezwen bay tèt nou valè. Si ke nou pa bay tèt nou valè, pa gen moun k ap ba nou valè. Se ou menm ankò k ap denigre tèt ou, se ou k ap devalorize tèt ou mezanmi. Sa vrèman fè lèd si se ta vre. Paske yo pa jije yon sèl moun, ok, yo pa jije yon sèl moun e nou konnen kisa telefòn ka fè, kisa ke yon moun ka fè avèk pwòp telefòn li atravè rezo sosyo, se yonn dè rezon nou bezwen reflechi avan ke nou aji. Si sa vre, si se vre, Eksizem si se vre mezanmi, bagay la li parèt trè lèd, trè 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 lèd paske Widiana moute Sendomeng aprè yon pil zen sou rezo yo, sou Facebook tout kote, koz foto kò li pran lari mezanmi, Widiana moute sou Facebook lap kriye, kriye, pa gen yon jèn fi ke sa pa tap fèl mal, pa gen yon moun tou ki gen yon fanmil ke sa pa tap manjel, men si ou ale ou kouri ou kite Ayiti ou al viv yon lòt kote avèk yon lòt gwoup moun, m panse la ou tap pran egzanp de sa ki te pase ou de foto kò ou ki te pran lari pou ta mennen bak ou yon lòt fason. Se pa konsa pou sa t ap pase jounen jodi an, poko menm gen yon bon 2 mwa pase, yon menm mwa, menm 2 mwa pase pou yon lòt zen ankò pa Widiana, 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 Widiana. Men se pa ou sèl ki genyen. Lè ke nou ap fè yon bagay nou atire moun, men fòk nou kontwole tèt nou. Pa gade sou prestans nou, pa gade sou koulè nou, sou paske nou konn nou konn pale, nou gen bèl fòm pou nou ap grennen tenten nan figi moun, nan figi fanatik nou yo, nou vin parèt trè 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 lèd sa pèmèt ke pa gen moun kap ba ou valè paske ou menm ou deja devalorize tèt ou ankò. Mezanmi fè anpil pridans chak jenn fanm jenn gason kap viv nan lavi sa, lavi an li genyen revè se yonn dè rezon e mwen kapab toujou di yon moun pa fè zanmi konfyans paske menm zanmi sa ou dil se zanmiw e poutan se li ki pral trèt ou se sak fè mwen menm mwen kwè nan apresyasyon mwen pa kwè nan renmen non seri de bagay lè zanmi ap di m renmenw fanatik mwen ou si ou dat mwen renmenw poutan se apresye moun nan apresyew mezanmi e si nou te e apresye ti video sa ou menm ki pral pote konsèy paw pou Widiana pa bliye abòne avèk chanèl la poun kapab pou kapab ankouraje nou pou nou kapab avanse pi lwen mèsi mèsi paske ou te pran tanw pou te fè pou te gade video a e pou te abòne pou te kite yon kòmant tou e pa bliye like pa bliye patajel pa bliye ou menm ki fanatik Widiana pale avèk li ou ka bal yon konsèy paske fason ke li ap aji an li pa bon. Ou menm ki se fanatik Widiana kite yon konsèy pou li lap vrèman bon pou li paske li pa rache vyann li gwo menm.